Monchè, mwen pral koute yon sitwayen, fò w aranje w. Fò m aranje m la. Si se te fanm m te ye, m t ap mache yon ti miwa pou m wè èske m bon. Mwen pral koute yon sitwayen, ou dwe. Bon, se pa cheve a ki twò gaye. Menm kepi m pa ta mete. Lè w pral devan sitwayen, ou pa met bagay pou kouvri tèt ou non, papa. Papa m gen linèt la. M ap aranje m nèt, monchè. M rive devan mèt mwen la, se yon djòb l ap ban mwen, pou l ban mwen, paske se lajan m bezwen mwen, oubyen se lajan l ap met nan men m pou l met lajan nan men m, papa. O, mesye, m sove. Siwo, dat m pa wè w. Jimmy se frè l bèl. Monchè, m te konn pase anlè a, m pa pase anlè a. M wè nèg yo fè tout ti wout anlè yo, lè kòb tonbe, moun nan tou wè kòb la, e la m pase. La pa gen wout, depi kòb la tonbe, adoken pa klere, m ap gentan wè l. M ap pran l. Kote w pral la, Ti Siwo? Monchè, kot mèt mòy m prale, m pran randevou a mèt mòy la. M pa janm wè w ankò non. A, ou konnen, m toujou nan street lan. Nan tele m wè w sèlman. M toujou nan street lan. Monchè, ban m al avè w tou non, menn. Oh, ann al non, ann al non. Shit, man. Konnen baz, mèt mòy e nèg k ap ede jèn nan liy nan, menn. Monchè, n ale, monchè. Sa k tonbe a, yo e la m baze m. Pa gen pwoblèm. Oh, gad jan Siwo fre. Talè, talè, ban m fon pipi, ban m fon pipi. Pran linèt sa nan menm non menn. Mesye. Ok. Ann alò. Oh, jan m wè la. M gon lòt wout m pral fè anvan. M ta kite ti chenn sa nan menm atis la. Pa gen pwoblèm, m ap pote l pou ou zanmi m. Ou wè, m pral fè yon lòt wout la anvan m al kot mèt mòy la. Ok. Lè m vin sot kot mèt mòy la, m ap pase ba ou l. Ou pa bezwen al kot mèt mòy la avè m ankò non, paske m pral fè yon lòt wout anvan, tande. M la. N ap pale, tande ti baz. E kòb m ap veye atè a. Pa gen pwoblèm. Ok. Kyèt menn. Ou kwè e pa yon pawòl ti Siwo ban mwen? M ap tann li. Kote misye ta pral fè m pèdi kòb sa la mesye? Jan mèt mwen yon nèg ki strik, mèt mwen te gentan di m pa vin ansanm a moun epi misye ta pral, misye gentan di m ann ale. Mesye m fin pran nèg la met nan do m wi menn. M pa peye anyen la. Mwen fin anreta. Mèt Boy. Wi. Kòman nèg ye la? Oh, anfòm, anfòm, wi. Anfòm. Wi, e kote w m prale nan biwo a la? M ap tann ou nan biwo a. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Gade, e nan zòn nan w rete? Wi, nan zòn nan m rete, wi. Nan ki blòk? Pi ba a la m rete. Tankou lè w fè nan koub sa la konsa. Ah, ok, ok. Ou te pale anpil bagay avè m, wi. Wi, monchè mèt Mòy, m te mande w pou te peye on metye manyèl pou mwen, pou m te ka aprann oubyen lage m on kote. Ok. Ok, ok, ok. M gentan sanse òganize bagay yo pou ou wi, men kòm ou di nan biwo ou ta prale, bon mwen menm se nan biwo a m prale, bon se nan zòn nan ou rete la monchè. Mesye o. Ok, ou pa bezwen rive nan biwo a non, m ap tou òganize w la, ou tande? M ap òganize w la. Enben ok mèt Mòy. Gade, m te tou make non sou sa. E mwen ba w yon bagay pou ou ka, si w gen kèk ti bagay pou ou fè, pou ou ka fè. Tankou sa a se yon aksè li ye mèt mwen. Tankou nan lekòl m bezwen al aprann. E sa a li menm m ba w m met yon ti mwayen ladann pou ou. E men m gentan nan nimewo ke m te pran nan men w lan, m ap voye, m gentan peye kou an pou ou nòmalman. Ok. Sa vle di y ap rele w sou telefòn ou pou w ale nan kou a. Ok. Enben ok mèt mwen. Sa li menm se yon bagay m ba ou pou bagay men m peye kou an pou ou nòmalman. Ok. Y ap rele w, y ap rele w. Enben ok mèt mwen. Jodi an, men jodi an oswa aprè midi, aprè midi an oswa demen si Dye vle, sekretè a ap rele w. Ok. Mèsi bokou wi mèt mwen. Ok, m ta swete w fini nan kou a men. Wi mèsi bokou wi mèt mwen. Monchè mèt mwen, Bondye beni w wi. Dakò, ok, anfòm. Enben kòm e nan biwo a m ta prale, m oblije tou retounen mèt mwen. Enben ok, dakò. Enben ok mèt mwen. Sof ke ou di ou pral aprann yon metye, e pa sa? Wi, yon metye m pral aprann. M peye metye a pou ou, e pa sa? M ta swete ou rete nan metye a pou jiskaske ou fini, zanmi m. Enben ok mèt mwen. Jiskaske ou fini pou ou kapab òganize. Ok frè m? Enben ok mèt mwen. Mèsi davans wi mèt mwen. Enhen, dakò. Toujou sonje 1 mèt 50 nan zanmi m. Sonje 1 mèt 50 nan, sonje lave men w de tanzantan. Ok frè m. Ok mèt Roy. Dakò, anfòm. Monchè mèt mwen regle koze m vre papa. Lè yo di mèt mwen yon papa bon kè l ye a, papa bon kè, bon si l pa t tou peye kou a mwen kòb la l te ban mwen, kòb sa e nan pòch mwen m t ap mete l kòm li tou peye kou a. M gade m wè si m ka ale, monchè, m pa fin fye kòb la nan pòch m mete l nan tèt pòch sa. Pòch dèyè lè vòlè ap ba w mato w p ap konnen. Bon kounya la m te di fò mèt mwen mete yon bagay nan pòch la, pòch la gen dan kounya la. M al kale ti bretèl mwen rèd. La ou gentan sou 3 semèn la chéri, sak pase menm? M gen randevou avèw sou 2 semèn, ou fèm wèw sou 3 semèn. Sa w tap regle konsa? Pa dim se an karantèn ou te met tèt ou non. Non. Tèt chaje. Men sak pase? Wap jere bagay 1 mèt 50 ou? Ah, mwen pat respekte. Chéri, sa e ti otèl 1 mèt 50 nou wè e nou tounen la ankò. Tèt chaje. Lè yo lage chyen dèyè nou. Tèt chaje, banm klaksone yo pou mwen. Avanse non sitwayen. Ok wi cheri. Fòm jere. Ou konprann? Fòm jere sa cheri. Wi monchè, kòman w ye la? M anfòm wi, m ka ede w zanmi? Wi. E yon moman. On moman? Yeah, moman. Kòman w rele? E Mèt Mòy. Mèt Mòy? Yes. Bon m al gad si non w pa nan lis. Non? Oh, talè non frè m. Kèt man. Lè sa toujou ap konplike yon bagay, konplike yon bagay mesye, men kòb mwen men m rale kòb mwen bay mesye men, men kounye a men misye ap vin di m l ap tcheke non pou mwen men, gade tenten mesye. E premye otèl m wè ki pa sou bagay non men. E premye otèl m wè ki pa sou fè lajan non. Nèg la mete m kanpe kounye a li di l ap tcheke non. Shit man. Anben tcheke non an frè m. M rele mèt Mòy tande zanmi m. Kounye a si se yon bagay ki t ap tonbe sou mwen, nou t ap fè l tonbe sou mwen? Gade non zanmi m. Fè vit frè m. Sitwayen? Wi frè m. Mèt Mòy? Wi mèt Mòy. Enben, ou te pran katon wouj wi frè m. Katon wouj? Wi. Katon wouj pou kisa? Katon wouj, ou pap ka vin la ankò. Se sa wi. Konsa? Wi. Ah manti monchè koko ou sanble pa konprann sak non m wè la. M wè non la e pa mèt Mòy? Enben mèt Mòy m wè non la mennen la. Sa vle di m pap kapab? Non. Zanmi m. Remiz a se paran. Che koko fon yon ti tann mwen konn pale avè madanm mwen map vin pale avèw. Pa gen pwoblèm sitwayen. Cheri. Bagay malè. Sak pase la? Ou sonje dènye fwa bagay 3 semèn ki te pase a? Direktè a mete non m la kòm moun ki pap ka fonksyone la menm. M tande m te pran katon wouj. Sa vle di ke m pat nou pat respekte 1 mèt 50 nou. Ou wè. Èske ou wè yon otèl ki pa sou fè lajan, yon otèl gen otèl ki bezwen moun ki pa ka jwenn moun. Ou ka konprann? Kon la nèg la rantre jis anndan la l ba w yon 1 mèt 50 pou l blo w. Nou te fè tout sa nou konnen cheri. Ou sonje bagay sa? Hein? Tèt chaje boo. Bon, e sa n ta fè la cheri? Nou pral nan Depi lè m te wè direktè a te di katon wouj nan mouda w ou elimine a, m te gentan konnen. M pa t janm panse si misye e sa misye t ap fè la. Yo pa t ap resevwa w la ankò. Men misye mete non m la. Kèt mesye. Anben ok. M te gentan wè sa. Men sa m ap fè. M pral jere sa. Pase pou m al lòt yon peyi, ou konn peyi sa bloke. Epi e pa yon sèl otèl la k genyen. Ou pral yon lòt kote. Wi men cheri, gon bagay blokis n ap jere tou. Ou konprann, gon bagay blokis n ap jere tou. Pase blokis la se yon bagay ki tèt chaje li ye bebe. Ou konprann kisa m vle di w la la. Men sa m ap fè. M pral jere misye. M pral pale a misye. M pral jere misye. Ou konprann? M ap vini. M pral jere misye epi tou pou m bay. Pase ou konn Ayiti kòman bagay yo fèt. Dayè si ou pa jere moun nan bagay, konprann, dayè yo mete nèg la la nan baryè la, menm manje li poko manje la. Ou konprann? M pa benyen di w. Alò, menm yon kafe yo poko ba li. M pral jere misye la, ou tande cheri? Ok. Enben ale non. Dakò. Wè, zanmi pa m. Wi, sa k pase wi? M di w wè nou la, e pa vre? An gran lèt, mèt Mòy. Ok. Ou konn sa n ap fè, frè m? Wi, di mwen anyen. M pral jere w an dyaman. An dyaman? M pral ba w yon tip an dyaman. An dyaman? Yes. Enben ok, m ap tann. Ou konn sa w ap fè pou mwen la? Ou poko di m anyen toujou. M pap bezwen parèt. Ou pral peye pou mwen. Epi m pral ba w yon tep an dyaman. E ou menm k ap fè tout bagay yo pou mwen. Tout ki bagay? W ap fè tout bagay yo pou mwen. W ap konprann? W ap fè tout bagay. W ap fè tout bagay yo pou mwen. Sa vle di ou pral peye pou mwen. Ebyen konbyen w ap ban m la menm? Poze w. M pral peye w an dyaman mon frè. An dyaman? Yes. Zanmi, gade lò. Yes. Ok, an dyaman. Fout! Moman pa 500 goud? Men. M jere w an dyaman. Atchè! Al jere misye pou mwen, anndan peye sekretè a pou mwen, ou pa menm bezwen nonmen non, tcheke chanm nan pou mwen. Sitwayen, pandan m ap jere w la, ou pral jere m yon bagay la tou wi. Sa k pase? Ou pral pa ka antre la, ou pral met machin nan anba, epi mwen menm pou m al fè sa m pral fè a. Ok, trè enpòtan, enteresan. An, sa vle di m pa bezwen antre avè machin nan? Non, pa antre avè l paske misye ap dòmi anndan la, depi l leve la, bon, m mele. Oh, anben ok, anben men sa w ap fè, w ap peye sekretè a pou mwen, annik ban m nimewo chanm, m ap antre a yo tou, m antre avè madanm mwen an silans. Pa gen pwoblèm. M ap fè bagay yo an solo. Solo. Anben ok frè m. Adje! Dakò, anfòm. Kèt mesye, gad yon peyi mesye, pran peyi sa, bagay malè cheri. Bagay malè, si m pa jere misye la m kaka. M pa ka al pran blokis menn, bay blokis sa li pa bagay menn, ke w jere nèg nèg. Misye la li fè yon bagay avè m la, m ap ka rantre mwen deyò machin nan pou l. Sa vle di si w gon moun ki te konn èt ou nan zòn nan ou tou kaka. Ok, m ap pake. Tout bagay kòrèktamente. Anben ok. Kòrèk. Pa gen danje non la. Wi, enben mete. Ah ok. Kot baboukèt ou? Ah baboukèt pa li kite l nan djòl bourik la. Atche! Pa gen jwèt. Wi fout! Ou konnen n ap tou pran chanm, ou konprann? Nou jwe sa yon lòt jan. Vin non cheri. Enben. Ou twò lwen m bebe. Pa gen pwoblèm. Yes. Nou antre nou. Anben ok. Il faut laver les mains avec de l'eau et du savon. Ah, wè, bagay otèl sa, otèl sa, otèl sa pa janm pa konplike non cheri. Kaka mesye, otèl mesye. Konplike? Pa janm pa konplike menn. Bon, isi a konplike vre wi. Cheri gen yon patnè m te jwenn la menn, bagay, misye se yon tèt chaje, misye se yon aritmetik misye ye zanmi m. E vre, patnè ki la pami an. Enben, otèl sa tèlman tèt chaje sitwayen, yo fout misye deyò la pou 4 kapòt li vòlè wi. Manti. Wi. Pa fè sa non monchè, kòman 4 kapòt la? 4 kapòt. On dosye m konnen byen. E vre? Yeah. Enben yo mete l deyò pou 4 kapòt. E vre? Wi. 4 kapòt. Anben, anben ok Bondye konnen men. Enben, ou pral travay la? Non, non cheri, ah, ou konnen. Enben, bon travay. Mesye, poko, sa mesye menm nou menm nan mesye? Non, misye e frè m. Frè w misye ye? Wi. Son tèt chaje. Cheri, gade, cheri, misye pral revoke. Sa se, e si ka di misye e frè w, monchè, bagay yo grav. Talè la di si w bouke la vin ede w. Mezanmi, e ou pran pawòl la nan bouch mwen wi. Sa fè lontan wi bebe. Eh wi. Hein? 3 semèn cheri, 3 semèn e 3 mwa wi. Lontan sa, 3 semèn nan. 3, oh, bebe, 3 semèn e 3 mwa wi. Ah e pa vre. Pa gen bèl ti kanta ou menm la non. Pa gen bagay sa. Kot direktè a cheri? Ah, kot mesye sa ap soti? Kot nèg sa yo la mesye? Hein? Hein bebe? Kote, kote? Antouka cheri wè. Direktè sa ap soti. M gen 2 zèdtan m pral jere la. Wè, ou wè nan 2 zèdtan? Gade, menm yon, gade, menm yon segonn m pap pèdi. M a menm di w way. 2 zèdtan cheri, se mwen ki kòmanse mete w sou mwen cheri. Wè? M di w menm yon segonn m pap pèdi paske nèg sa, kot direktè sa? Kote yo? Hein? Katon wouj, met katon wouj ou a. Gade kaka mesye! Tèt chaje men. Yeah. Sa k ap fèt la? Enben, lè a rive. Lè a fini. E pa t match foutbòl nou t ap jwe non. Non, pa gen danje. Bon, mwen sa k fè m ba w ti diplis sa, paske w te ban m yon bagay m met nan pòch la. Anben, ok, pa gen danje. Non nan lis, katon wouj. Pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm non. Anben, ok. Yes. La pwochèn fwa n ap vin la, vin a ba bokèt la, tande. Pa gen danje. Enben, ok. Bokèt la nan bouch bourik la. Adje! Kèt, cheri. Ou sonje bannann anndan an? Ti otèl sa dous. Ti otèl sa dous wi. Depi midi Edga te kouri dèyè yo, li pa t kite yo rantre. Cheri, lè ou di ti otèl sa dous, se pa ou k dous la non. Paton m ap tann ou ankò wi. Pa gen danje, pa gen danje. Pa gen pwoblèm frè m. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. M ta swete w retire non m nan bagay katon wouj la. Non, l ap toujou la paske si l pa la w p ap jere m. Non monchè, pa gen danje. Pa gen pwoblèm. Yes, yes, yes. Men cheri, anben ok, ou konnen m te di w m pral pase depoze w, ou konprann, lakay ou. Anben ok, sito ke m fin depoze ou, so, mwen menm, m te di w fè m sin, ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm, pou bagay m te pale avè w la. Ok cheri, dakò, anben ok bebe, ale, n ap pale. N ap pale? Wi, wi, n ap pale cheri. Gade, wè, sa poko anyen. Ou poko janm wè videyo. E kounye a w pral wè videyo. You know what I'm saying? Gade, like videyo a, pataje li, epi gade, wè si w potko abòne, al abòne. Epi w gade, wè l, manman, papa, pitit. Pa gen devègonde mon frè. Se bagay sosyal ki pral regle la, w ap gentan konnen. Al abòne l epi trè enpòtan enteresan. M pa konn sa w wè. X-Time Production. You know what I'm saying? Plaww!